Cedar Ministries, Fòs Pouvwa Mo yo. Mo ke n ap kontinye avèk li se Bib la, Labib. Labib se yon koleksyon liv sakre ki konsidere kòm pawòl Bondye nan anpil tradisyon relijye, sitou nan jidayis ak krisyanis. Li divize an Ansyen Testaman ak Nouvo Testaman, e li sèvi kòm yon gid moral, espirityèl e istorik pou lavi moun. Nan sans nòmal, Bib la se yon tèks ki genyen ansèyman sou Bondye, lavi, moralite e relasyon ant Bondye ak imen. Men, definisyon sa a p ap ka fè w konprann an reyalite kisa Bib la ye. Se poutèt sa, nou bezwen redefini l daprè ideyoloji CEDAR pou ou menm. Nan CEDAR Ministries, Labib se konstitisyon wayal Bondye a, ki se wayòm envizib la ki revele prensip, lwa, estati ak volonte etènèl Bondye pou kreyasyon an ou limanite tout antye ki se sèl, inik, otantik verite. Li pa yon liv relijye ditou, ditou, ditou pa. Labib pa yon liv relijye. Se yon liv legal, pwofetik e revelatris ki montre fason pou moun viv kòm reprezantan Wayòm Bondye sou tè a. Ankò, li se yon liv konstitisyonèl, yon konstitisyon ki soti de yon wayòm, de yon peyi wayal, yon domèn envizib. Labib fè koneksyon ant wayòm envizib Bondye a ak mond vizib la, oubyen wayòm vizib la, pandan li sèvi kòm gid pou retabli orijinalite kreyasyon an. Labib gen twa wòl fondamantal nan CEDAR Ministries. Premyèman, revelasyon verite Bondye. Li fè Bondye vizib atravè pawòl li. Direksyon lavi. Li trase chemen Bondye prepare pou moun reyalize misyon yo nan obeyisans ak fidelite. Restorasyon wayòm. Li montre kijan pou aplike prensip wayòm Bondye a pou retabli mond lan. Selon istwa mo Bib la, li soti nan grèk biblia, ki vle di liv yo oswa koleksyon liv. Premye dokiman sa yo te ekri sou papiris oswa pachemen, kòm ansèyman pwofèt ak apot yo te resevwa nan men Bondye. Ansyen Testaman ekri nan ebre e arameyen, pandan Nouvo Testaman an ekri an grèk. Pandan syèk yo, Labib te tradui nan plizyè lang epi distribiye atravè mond lan kòm pawòl Bondye. Sepandan, nan ideyoloji CEDAR, Labib se plis pase yon liv, li se zouti legal ak revelasyon ki reprezante kontrent e direksyon Bondye te etabli pou moun sèvi kòm administratè wayòm ni. Labib nan CEDAR Ministry egzije meditasyon konstan pou pawòl Bondye, etidye, konprann e aplike verite ki nan Labib pou vin yon reprezantan efikas nan wayòm Bondye a. Otorite lwa wayòm Bondye a. Konprann ke chak pawòl nan Bib la se yon direktiv legal ki gouvène lavi espirityèl ak materyèl sou tè a. Restorasyon pratik. Aplike prensip yo nan Labib pou retabli relasyon moun ak Bondye, relasyon imen yo ak sistèm kreyasyon an. Obligasyon kontanplatif. Nan tout pòs, chak travay, wòl oswa pozisyon moun okipe dwe reflete pawòl Bondye kòm prensip fondamantal pou dirije lavi a. An pasan, m ap di w, kit ou kwè, kit ou aksepte, kit ou pa vle aksepte, Labib, sa a m ap di w, ideyoloji Cédar, tout lavi w, pa gen anyen ou vle fè ki dwat, ki byen, se pa Labib w ap pratike. Dayè, tout moun nan mond lan ap pratike Labib, kit li te ouvè l yon fwa, kit li pa ouvè l yon fwa. Ou vle fanmi w vle, tout moun vle viv byen. Tout moun ap goumen pou byennèt li. Tout moun vle byennèt sosyal. Tout moun vle byennèt espirityèl. Tout sa w vle, depi l gen mo byen ladan l, se Labib w ap pratike. M ta swete ke ou pa sèlman ap gade Labib sou faz de sa ou tande ki negatif oubyen de sa li gen touye ladan l, li gen lavi ladan l. Pa rete bò kot touye, paske tout esplike rezon. Men, tout sa w fè, se Labib. Mete atansyon. Yon etidyan Cedar Ministries aplike prensip Labib lè li dedike chak jou pou li etidye epi medite sou pawòl Bondye e rechèche volonte li. Aplike ansèyman ki nan Bib la nan tout desizyon pèsonèl, pwofesyonèl e kominotè li. Konprann ke Labib se gid legal, pwofetik, espirityèl pou misyon li kòm anbasadè nan Wayòm Bondye a. Fè pawòl Bondye a vin vizib nan lavi li atravè aksyon ki montre jistis, lanmou e disiplin nan responsabilite. Lè n gade lan 2 Timote 3, 16, 17, li di tout ekriti se souf Bondye. Li itil pou anseye, korije, ranje moun, pou prepare moun pou tout bon bagay. Pa gen okenn bon bagay w ap fè ke se pa Bib w ap pratike. Sòm 119, vèsè 105, li di, Pawòl ou se yon lanp pou pye mwen, yon limyè pou chemen mwen. Matye 4, 4, nou Moun pa viv sèlman de pen ou ak pen, men ak tout pawòl ki soti nan bouch Bondye. Pran Bib la kòm yon zouti pou fè afè pa w. Sa a se bagay pa w. Mond lan pran Bib la kòm zouti pou fè afè pa l. Yon nasyon pran Bib la kòm zouti pou l fè afè pa l, se bagay pa l. Men m ap di w ke Tout bon bagay, tout bon travay, depi ke ou se yon moun ki la pou pratike bon bagay, se Bib ke w ap pratike. Tout lwa ki gen sans li biblik, an pasan. Se yon opòtinite pou ou menm pou aplike modèl siyati pou angajman solanèl sa a. Angajman sa a pou aksepte solanèlman avèk yon bòn konsyans pou di, sou enfòmasyon, fòmasyon e konpreyansyon sou prensip Bib la, oubyen sou prensip Labib sa a, mwen angaje mwen konsyamman pou respekte Bib la kòm konstitisyon Wayòm Bondye a ak sous tout verite etènèl, pou medite sou Pawòl Bondye, aplike li chak jou epi sèvi kòm yon reprezantan fidèl nan Wayòm li, pou sèvi ak Labib kòm gid pou retabli volonte Bondye nan lavi mwen, kominote mwen e mond lan, pou viv yon lavi ki reflete prensip etènèl ki nan Pawòl Bondye a pandan mwen ap glorifye Bondye nan tout aksyon mwen yo. Repete avèk mwen, di mwen menm. James, Anbasadè James Lamour, mwen deklare, konfime e fè sa ofisyèlman nan non Kris, Sovè, Mèt e Senyè mwen an. Cedar Ministries, Anbasadè James Lamour.